djèdjè a, wi. N a byen rekonèt li. Enben, ann ale non. M kwè ou konn pou 14 fevriye a m pa t la. Kote w pral a sè m la? Oh, oh, sa pa anyen, frè. Ah, ou pral mennen m yon kote? Wi. Enben, kote ou prale tou? E pa ale ou prale la? Wa wè. Wi, misye ka pa jwenn tou, ou konnen e gason li ye. Oh, n a ban m ti kal, n a ban m ti kal. Oh, ti kal tou? Oh, bon, m te bay tou. N a ban m ti kal nan sa yo ban nou an. Oh, non. Pa m lan, depi w te tande 14 fevriye, ou chèche de twa bout manyòk, ou fè yon pen chodyè, ou ba yo. Men kounye a, gade depan m fè. E pa pi depi m atann ti cheri a, m wè l poko vini, m ap bay yon kout. Si m près, si m près, kouman yo di menm si m près? M ap tann li. Ay, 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 ti tab sa m byen prepare. Se yon premye ti mennaj li kontre ansanm avè l, k ap bay bagay sa. Li prèt pou parèt la. Kè m sou tab la. Oh, chéri, kòman w ye la? Chouchou. Mi amor, kòman w ye la? Oh, sa k genyen anpè a? Oh. Bonswa. Bonswa. Ay zanmi m wi. Oh, zanmi? Wi. Ki bèl ti dam. Men, ki gason sa? Non, e zanmi nou n ye wi. Zanmi. Wi, zanmi. Se vrè zanmi m. Sa e sè m. Nou Byen petèt ou ka byen rekonèt manmzèl wi, gen pou wè. Non. Non, m pa Jan m konnen w, jan m konnen w menm. Non, non, non. Jan m konnen w, m pa kwè ou menm ou gen menm senpleman, non. Jan m konnen w. Sè ou m gen cheri. Cheri. Chita non, chita. Cheri, m te di m ta pa yon soumplès pou ou. E sa m wè la wi. Men soumplès la. Cheri, men ti chokola sa. Wi, ou mèt chita gason. Cheri, tout sa, tout sa w wè se pou ou tout. Pou ou. M wè e de pati ou fè. Non se m konnen, m konnen ou papa vin avè ti zanmi. Ou kwè? Wi. Ou kwè se te pou mwen w te kite? Pou ou sèl, pou ou sèl. Ou kwè? M konnen ou papa vin avè ti zanmi. Ah ah! Ret la mesye! Nan kisa m pran la? Sè m nan, sè m nan lepè. Oh Men, e pa w mache avè yon moun de vè gonde. Eben wi li byen fèt di w sa. Non, ou di pou lage sè m nan nan men w. Li byen fèt di w sa. Bon m vini, m vini, m vin wè sa w kite pou mwen kounye a w di m lage ti zwezway sa nan men w la. Non sa pa anyen, ou ka. Ou gen kouray pou jere tou de? Wi m kapa, m kapa. Ou kwè sa? Wi, m kapa. Men zen. M pa vle, m pa vle. De chay, de chay wi. M ka avanse. Kòm e men madanm ou ka avanse sou madanm ou, man e madanm ou, men e pa sè m nan. Men, non, m ka. E pa sè m nan. Zanmi se li menm wi m t ap pale w la. Ah, e granmoun djèdjè a? Wi. Enben pataj. Pataj. Men non pran. Non, non m pa renmen w non. Cheri, m gen kòb. Ou gen kòb? An men ou gen kòb pou madanm ou, ou pa ka gen kòb pou mwen. Ah, cheri. Yon sèl degoutde pa sonnen. M ap fè tout sa m kapab pou ou. Sa w bezwen m ap fè pou ou. Ebyen Martine, kisa w ap di nan ka sa la? Kounye a la ou ta bezwen pou l retire w nan, pou l ka retire w nan men m? Non, m ap, sa m konn ba w m ap toujou ba w li. Tandis sa m ap ba w li plis pase se yon favè w fè m. Ee, m pa nan sa, m pa nan sa. Non, ti zozwa sa yo. Ay. Sè nou genlè prale. Nou genlè prale, m pa renmen sa. Non, nou pa ka pa pataje. Enben. Pou kiyès ou te kite flè sa menm? Mwen de flè mwen. Non, ou konnen. Byen petèt ou te byen rekonèt li menm. Ou te byen konnen li menm. Mèsi. Gade tèt ou. E pa chokola madanm ou an bay sè m nan. Non, e. Ou pa konn ede li, ou pa ede li. Men genlè ou pa ta renmen m pou ti dam lan non. Monchè, m pa fin dakò non, menm ditou. Kòm jodi a e 14 li ye, m ap kenbe kè m m dakò paske fò sè m nan jwenn yon chokola, men si l pa t 14 m pa t ap dakò menm. Non, m konnen sa. Enben pataje non. Wouyy. Ebyen bay frè m yon bonbon. Bon, cheri, m fè tout. Jan sa. Ok, mèsi sè. Ok, bèl mèsi. Nou prale, nou fin wè zanmi an, nou wè lepè a, nou prale. Nou prale wi, Sofia, ann ale, nan wè. Nan yon lòt jou. Ou pa ban m nimewo telefòn ou non. Ann bay telefòn ou achte youn ban mwen. Non, m pa achte youn pou ou. Ebyen kilè? Lè w deside a, babay. Babay. Ok. Partagez-vous. Bye. Bye. Ki granmoun djèdjè sa, o piti. Wi. Bagay sa yo, nou sa yo. Men yo fon erè, yo.